Bon, alòske, e n ap envite tout moun pou yo defini sig SMCRS la, w ap wè se sèvis, li gen rapò avèk Metropolitan. Donk, li menm yo te nan Nò. Donk, yo, tout kòb sa a, li depanse, pa gen ankenn pyès ki kapab jistifye depans sa yo. Ou jwenn yon 16 620 776 pwen 71 goud pou achte kawoutchou avèk pyès de rechanj pou yon seri de machin non idantifye, pa gen plak dimatrikilasyon, pa gen polis dasirans nan machin sa yo. Ou jwenn 11 259 000 goud ki depanse pou asenisman ki pa janm kapab jistifye. Lè w adisyone tout ansanm, w ap vin jwenn 33 879 776 goud ki de depans ki efektye pandan 6 mwa, andeyò tout nòm kontab etabli. Donk, lè w analize pyès sa yo, ou wè se yon pakèt ki genyen nan dokiman ki nan men w nan, se de kòb ki depanse e san pa gen ankenn pwofòma, ki pa respekte ankenn lòd ki gen rapò avèk kontabilite, kòb yo depanse kòmsi m ta di w se yon moun k ap jere yon kòb andedan pòch li. Alòske menm lè w ap jere kòb andedan pòch ou, ou oblije fè yon bidjè nan fen mwa a pou w kab wè si w awondi oubyen si w pa awondi. Donk, se nan sans sa, lakou li menm, li te tande an odyans e ke yo tire dè konklizyon e nou menm nou wè ke li enpòtan pou n te atire atansyon gran piblik lan an jeneral sou jesyon ansyen direktris SMCRS la, madam Magalie Habitant. Mentnan, kòmkwa m wè nan rapò a, Magalie Habitant soulinye depans yo te fèt konsa, se sou demand ministè de tutèl li. Bon, yo te poze madanm Magalie Habitant anpil kesyon. Premyèman, yo te poze l kesyon sou kalifikasyon l pou l kapab dirije bwat sa ki se SMCRS. E vi ke dekrè ki kreye Sèvis Metwopolitèn de Kolèk de Rezidi Solid ki gen ti sig li SMCRS la, li prevwa ke direktè jeneral bwat sa li dwe yon enjenyè sanitè, yon enjenyè sivil, oubyen li posede yon fòmasyon syantifik ki ekivalan, oubyen li gen yon ekspètiz nan administrasyon, jesyon fizik e dè dechè. Donk, madam Magalie Habitant nan monte nan pòs la an kontravansyon avèk lwa sa a pou absans de kalifikasyon pou l te kapab jwenn pòs la. Yo te kesyone l sou misyon SMCRS la. E, an klè, lakou te vle konnen èske lwa ki reji SMCRS la, li menm, li te rive e respekte. E li pa t kapab reponn kesyon sa a, men administratè a, li te reponn kòrèkteman, epi yo te di ke misyon SMCRS la, e se kolekte rezidi solid sèlman nan zòn metwopolitèn de Pòtoprens lan, ki vle di Kafou, Pòtoprens, Petyonvil, Dèlma Taba, Site Solèy, Kwadèboukè, zòn Montay Nò la. Se sa ke lalwa di, alòske gen de operasyon ki fèt dans le Nord. E li te reponn tou, li te fè, li te pa t respekte tout lòd kontab ki etabli yo, se paske ministè de titèl li, ki se ministè de l'Intérieur et des Collectivités Territoriales, e yo menm yo te egzije l pou l te kapab rive fè de depans konsa, ò tout lwa ki gen rapò avèk depans piblik. Donk, se sa madam Magalie Habitant li menm, li te reponn. Li soulinye se paske yo fè depans yo konsa, m sot di sa talè a la, se sou egzijans ministè titèl li. De l'Intérieur. E ministè de l'Intérieur. E l soulinye tou, yo souvan konn achte a kredi. Sa sa vle di? E sa vle di ke yo pa gen kòb, yo fè, yo rive al nan yon magazen. E mentnan a savwa, èske lakou li menm, li analize pou l konnen si magazen sa yo egziste oubyen si yo pa egziste, oubyen si se. Mentnan, paske, Madam Gilles, paske y ap achte a kredi, donk, prensip 3 fòma a, li pa janm respekte. 3 pwofòma, 3 pwofòma a, li pa respekte. Kèlkeswa fòm w ap achte nan fonksyon piblik la, li egzije pou gen 3 fòma. E pa fonksyon piblik sèlman. Si w vle fè transparans nan jesyon ke w ap fè, lè w nan tèt yon administrasyon, e tout depans ke w ap fè, kwake nan fonksyon piblik la gen yon montan. E sa t fè w wè, nan Leta, ki sa yo fè, yo divize montan an. an plizyè pou yo kapab pa al chèche, pou yo pa respekte les normes établies par rapport à des dépenses publiques. Anpil ladan yo, yo fè l, m pa vle di tout, paske gen de moun kanmenm ki fè des dépenses e ki respekte tout nòm yo. Men nan sans sa, yo menm ki sa yo fè, yo chwazi nenpòt magazen ki kapab fasilite yo latach. Èske magazen sa yo, yo egziste oubyen yo pa egziste? Èske se pa de magazen bidon? E nou poko konnen. Donk, se lakou ki pral gen pou defini tout sa, e nan de odyans ke l ap rive fè. Donk, sa ki fèt la, se de bagay ki fèt dan iregilarite total kapital e ke lalwa pini pou sa. Mentnan, a lepòk, kiyès te minis enteryè? Nou sonje, mesye? Verifye m mwen, an 2018, kiyès te minis enteryè? M pa konn si se mesye. M pa konn si se mesye, non. M pa vle repete pou m pa fè erè, pou m pa site non moun. Lesansyèl se ke. Nou pral jwenn li, nou pral jwenn li rapidman la. Men pou kisa kou la bay kòm eksplikasyon ki fè ke sou 18 mwa de jesyon madam Magalie Habitant nan SMCRS, se sèlman 6 mwa yo trete? Donk, yo pral genyen pou yo retounen sou rès la, men toujours est-il, oditora a, pèmèt Remy, yo te mande pou yo mete an deba madam Magalie Habitant avèk Ralph, mesye Ralph René, ki se direktè administratif, Rosemond Jolicoeur, ki se kontab an chèf, Jocelyn Borgela, ki se kowòdonatè pwojè nan UTC, ak Guy Lafleur Pierrette, kontab piblik an chèf la, ki yo menm, yo pa reyisi konvenk chanm finansyè la de bon jesyon yo sou materyèl SMCRS pandan peryòd dodit la. Men, avoka Magalie Habitant li menm, li te mande lakou e ke madam nan de bòn fwa e ke pou yo ta ba l yon kitis. Alòske tout pil kòb sa yo depanse, san pa gen okenn pyès ki kapab jistifye ki kote, ki jan depans yo fèt an veux-tu en voilà. Donk yo menm se sa ke yo demande. Men lakou pran vwa prezidan an, li te mande, e se te sou 18 mwa pou yo te odite madanm nan, alòske se 6 mwa sèlman. Donk, mentnan, èske fin fè rapò sou lòt 12 mwa yo avan yo bay yon rapò jeneral? Non, men lakou te mande pou l depoze pyès yo nan grèf la, e pou l depoze tout pyès yo ki kapab sipòte e tout depans ke li rive fè yo. Men, nou menm nou kwè, ou te fè 10 mwa ou t ap jere lajan Leta, ou gaspiye l an veux-tu en voilà, ou gen pou bay tout esplikasyon posib ki konfòmeman ak sa lalwa prevwa an matyè de depans e nan lajan Leta. Pa bliye nou se yon peyi ki pòv, e jodi a, kisa nou konstate, se fot de jesyon, gabji administratif, detouneman de fon piblik, se sa ki rive la jounen jodi a. Donk nou kwè ke pandan tout peryòd, bon, alò e 6 mwa sèlman li, alò rès yo fò yo parèt tou. Si pandan 6 mwa ou fè tout gabji sa yo, m pa bezwen di w pou rès mwa ki te rete yo, ki kantite lajan ke w te gaspiye san ke w pa kapab klarifye. Donk nou kwè jodi a, si gen de enstans k ap batay kont lakoripsyon, tout moun dwe vijilan e veyatif pa rapò avèk de depans yon seri de direktè, yon seri de fonksyonè nan Leta li menm la ap fè, paske yo konnen y ap toujou jwenn yon fèy ki pou kouvri yo. Donk nou menm nou atire atansyon tout moun nan sosyete a pa rapò avèk yon seri de move jesyon ki ap fèt andedan biwo piblik la, patikilyèman nan gwo eskandal sa a ki pase nan SMCRS. Magalie Habitant, nan administrasyon l lan, pa t pou kont li, Marie Yolène Gilles, se te li menm ki te direktris jeneral la vrèman. Men te gen direktè administratif li, Rosemond Jolicoeur, te gen kontab an chèf la, Jocelyn Borgela, te gen kowòdonatè pwogram inite teknik UTC a, ki se Guy Lafleur Pierrette, e te gen kontab piblik la, e yo menm tou ki te, ke yo odisyone, ki riske tou genyen menm santans avèk Magalie Habitant, si m konprann byen. Bien sûr, yo sipoze kondane a reklizyon, oubyen pou yo restitiye lajan, epi pou yo miltipliye l pa 3, e yo kapab pran anviwon 9 an, 9 an prizon konsa, yo gon pèn de 9 an de prizon, e fòk lajan an miltipliye pa 3, se sa e lalwa a li menm li di pa rapò avèk moun ki gaspiye lajan Leta. E anpil depans, prèske 40 milyon goud depanse, yo pa kapab jwenn pyès jistifikatif pou yo di kote kòb sa yo pase. E, bon, nou menm nou kwè ke jodi a, sa k ap pase nan peyi a, kòmsi m ta di w koripsyon li vini larèg. E tout moun fè koripsyon, epi yo chita, yo kontinye ap sikile, y ap monte desann, e anba je tout moun. Nou kwè ke li lè li tan, fòk genyen dè egzanp ki trase, fòk ekip sa restitiye Leta lajan, peyi a twò pòv, tout moun ap ke mande nan lari a. Donk fòk gen dè egzanp ki trase, e fòk genyen yon odit global ki fèt sou tout tan ke enstans konsène, e madam Magalie Habitant te li menm t ap fè lè l t ap dirije SMCRS avèk tout lòt ekip ki t ap dirije ansanm avè l yo. Merci beaucoup Marie Yolène Gilles pou lekti e ekleraj ou. Bòn jounen. Donk fòk nou tou di w Fondasyon Je Klere n ap kenbe je nou tou louvè, n ap swiv dewoulman afè sa a jiska dènye dènye aksyon k ap poze nan kad afè sa a pou n ale nan tribinal. Tout à fait. Voilà, Marie Yolène Gilles, responsab Fondasyon Je Klere FJKL, ki te ansanm avèk nou sou rapò akablan sa a, RNDDH e Fondasyon Je Klere sòti, men se sitou aprè odisyon Magalie Habitant, Fondasyon Je Klere li menm li sòti rapò sa a, e se dokiman kou la ki pèmèt yo fè ekleraj sa yo. Sa vle di, gen anpil kòb pou nou mande. E pa Petro Caribe sèlman pou nou mande, non. Men m te toujou di sa. E pa Petro Caribe sèlman. Petro Caribe se yon enfim pati nan kòb nou gen pou nou mande yo. Paske, pa bliye Petro Caribe li te bidjetize. Donk se te bidjè yo t ap egzekite avèk de pwogram ki te fèt avèk kòb Petro Caribe a. E tout rès bidjè a li menm menm chak ane. E la, m panse ke tout òganizasyon, e pa, la nan peyi a konn gon bagay, m pap bay entèl, kòman w te ka di bagay sa, m pap ba l spotlight la, paske se Je Klere ki mennen ankèt la, e m pa pral sipòte Je Klere paske se Je Klere pou m pa ba li frem nan men. Non. La se kesyon de peyi, donk se di tout moun dwe fè fwon komen dèyè rapò Fondasyon Je Klere a pou n avanse, menm jan n ap mande kòb Petro Caribe a, fòk nou mande kòb sa yo tou. E la, Cour des comptes ap fè travay li, paske se yo menm yo, madanm nan t al mande pou yo ba li dechaj. E se lè ou pa ka rive ou mande dechaj konsa, ou ba w dechaj, se pa. Donk sa vle di sou 6 mwa. Ou di m vin achte yon ti mamit dechaj, se pa konsa, se. Wi, e pa pa lo, e pa pa lo yo vann yo. Se pa lote yo lote l, se oditè yo Donk sa vle di pou 6 mwa sèlman, yo dekouvri sa. Wi, pou 6 mwa yo, sou 18 la, yo wè sa, donk, imajine w pou rès la. Bon, n pa konnen, men bon. Si nan kòmansman se sa w jwenn, bon, pou rès la, m pa kwè pandan rès la l te chanje pratik. Bon, wi, jisteman. Bon, gen de eksplikasyon, de kesyon yo poze l, li voye l sou do ministè enteryè, sitou nan